fè travay la. Amèn. E nou pa sèlman pastè GFCG, men nou gen liy de priyè tou an liy YouTube e TikTok. Nou konn ap priye ansanm à la gloire de Dieu. E m salye kèlke manm GFCG e manm de priyè ki branche live la aswè a. Konbyen moun ki deja pataje live la a yon moun aswè a? Èske ou fè sa deja? Si w manm legliz la, w pa abòne a paj legliz la, fè sa aswè a. Monte sou YouTube, monte sou Facebook, pataje l. Gen yon moun ki pa ka vin la, men lè w voye pawòl la ba li, ou evanjelize kote w chita. Amèn. Amèn. Senyè, nou beni non w. Nou egzalte non w. Car toi seul es toujours le même, fidèle hier, aujourd'hui, demain. Grand en fidélité, ô Dieu mon Père, chez toi nulle trace de changement. Se nou ki toujou chanje, men ou menm ou pa janm chanje. Non w se Letènèl, non w pa janm chanje. Itilize nou aswè a. Nou va yon veso e ou menm ou va dlo k ap devèse. Gen moun ki swaf. Piske w se dlo a, ou va pase swaf yo aswè a. O non de Jezi. Amèn. Ki sijè n ap trete pandan se 3 jou? Si w pa malad, fè m tande w. Ki sijè n ap trete pandan se 3 jou? Ki sijè n ap trete pandan se 3 jou? Nan ki pasaj nou jwenn li? M tande yon moun di m Neyemi 2 vèsè 32. Ah, Neyemi 2 vèsè 17. Tout moun ki sove di amèn. Yes. Ou la wi. Amen. Pou ou menm ki pa t la yè swa, nou te derape atravè twa tèks ke nou te vwayaje ladan yo. Se Neyemi 2, vèsè premye pou rive nan 17 la. Nou te pran Jan 3, 6, e nou te tèmine nan Neyemi 2, vèsè 17. Donk, nou te fè yon vwayaj pou nou te montre w Neyemi, an depi de nasyonalite li, an depi de pòs ke l te genyen dans la cour royale, Neyemi te yon anvwaye e yon chwazi. Ke Bondye beni legliz la. E nou te montre w des indices ki te fè ke Neyemi non sèlman l te né de lespri, se sa k fè Bondye te fè chwa de li, men nou te montre w tou nan ki dimansyon né de lespri Neyemi an, Bondye t ap itilize l. E dimansyon ke l t ap itilize l la, li te gen de kalite ke l te plase anndan Neyemi. Tèl ke nou t ap montre w, lè w né de lespri, ou s on moun, depi Sentespri nan ou, ou sansib. Ke Bondye beni legliz la. Ou sansib pou moun, ou sansib pou travay Bondye. Donk, ou sansib pou tout sa ki gen rapò a la volonté de Dieu. Egzanp, moun ki sansib la, si l parèt la, l wè pa gen mizisyen epi l gen nosyon an mizik, kwè m si w vle, l ap limen kibòd la, l ap jwe. Ke Bondye beni legliz la. Moun ki sansib la, li pa bezwen pastè a di l, legliz la merite pwòpte. Men l santi on pouse. Ou wè moun ki sansib lan, li aji pa la pouse. Se paske, se pa pou san rezon l di nan 1 Pyè, c'est poussé par l'Esprit que les hommes ont prophétisé et ont parlé de la part de Dieu. Moun ki né de Lespri a, non sèlman ou sansib, men sansibilite w la, li pouse par l'Esprit de Dieu. Ke Bondye beni legliz la. Li pa sansibilite jodi a ou bon moun, demen ou pa bon moun. Men se yon sansibilite ki a pèpetite, paske sa Bondye bay, li pa gon dat, li pa gon limit, men li ba ou l, li ba ou l. Ke Bondye beni legliz la. Leve men w di, Senyè, sa w ban mwen an, ban mwen l nèt. Amèn, amèn. Di, Senyè, sa w mete anndan m nan, ede m kenbe l nèt. Non sèlman Neyemi te sansib, men youn nan bagay ke anpil moun te renmen yè swa, Neyemi pa t wè enterè pwòp tèt pa l, men l te wè enterè di wa. Intérêt de Dieu. Ann nou di intérêt du royaume. Intérêt de Dieu. Ban m repran pou ou ankò. Néhémi te sansib. Dezyèmman, Néhémi te wè intérêt du roi. Twazyèmman, Néhémi te gen la bouche autorisée par Dieu. Tout sa l te pwononse, Bondye te apwouve l. Amèn. Aswè a, ve ke m pou ou, aswè a, m deklare ke w gen menm kapasite sa. Tout sa ke w vle, ke Bondye apwouve l sou lavi w. A, m pa wè moun ki vyolan k ap di m resevwa. Donk, nou te fè yon rale mennen vini osi sur les portes de Jérusalem e nou te montre w enpòtans, valè Jérusalem te genyen, ki koz le peuple babylonien, mesye sa yo te anvayi vil la. Poukisa? Se pa paske Jérusalem te sèlman bèl, men se paske yo te wè Jérusalem gon valè espirityèl pa rapò a kwasans du croyant. Ke Bondye beni legliz la. Si vrè ke premye pòt Jérusalem nan, e Néhémi te pase ladan l, se pòt dè brebi. Donk, ki senbolikman, li senbolize lòske nou sòti nan etap non kwayan, nou vin aksepte Jezi, nou vin dè brebi ki sou titèl yon bèje. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Aswè a, menm jan m te pwomèt ou l yè, pandan n te fè rale mennen vini sa a sou Neyemi, e n te montre w pou ki rezon l pral pwononse, nou pral gen bèl tèm sa a, e l pral pwononse, Mesye, nou wè nan ki eta vil la ye. Gade avè m nan ki eta vil la ye. Levons-nous et bâtissons. Ke Bondye beni legliz la. Gade moun kote w la, di l, levons-nous et bâtissons. Chèche yon dezyèm moun, di sa. Chèche yon twazyèm moun, di sa. Chèche yon katriyèm moun, di sa. Chèche yon senkyèm moun, di sa. Chèche yon sizyèm moun, di sa. Di legliz leve. Amen. Levons-nous et bâtissons. E yè mwen te pwomèt ou, nou pral wè apati de aswè a, demen maten e demen swa, senk aksyon ke w dwe poze antanke Neyemi ki chita nan sal la pou rekonstriksyon tanp pa w la posib. Amèn. Rekonstriksyon vi espirityèl ou posib. Ke Bondye beni legliz la. Si w avè m, di amèn. Premye aksyon ke Neyemi te poze nan Neyemi 2 vèsè 17, Neyemi te fè sa yo rele le constat des lieux. Ke Bondye beni legliz la. Yon moun ki ne de lespri, li pa pale anvan l wè, men li wè anvan l pale. Se paske l wè anvan l pale ki fè sa l pral di a tonbe daplon egzakteman selon les voies de Dieu. Ke Bondye beni legliz la. Gade moun kote w la, di l, aprann wè anvan w pale. Oh, chèche yon dezyèm moun, di aprann wè anvan w pale. Kisa k rele constat ou état des lieux? Pa bliye tèks la kòmanse l di, voyez l'état de Jérusalem. Kisa sa vle di? Yon konsta, se kisa? Se yon envantè. Se lòske w gen yon dokiman nan men w, w ap note motamo, w ap note swa ki eta ekipman de travay ou yo ye, ki eta yon lye ye, ki eta de gravite yon aksidan fèt. Donk, w ap pran nòt selon les normes de cette même situation. Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye beni legliz la. Donk, Neyemi, si vrè ke li wè anvan l pale, yo di w, Neyemi pase nan premye pòt. Li pa di moun anyen. L ale dans la soirée. Li pase nan dezyèm pòt. Li pase nan twazyèm pòt. Tout lè sa a, si m ta kapab fè yon analiz, se note Neyemi ap note. Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye beni legliz la. Si Neyemi t ale nan maten, gran dignitè nan tan yo, lè yo tande misye, yo ta pral bloke l. Poukisa? Paske lajounen, Jerizalèm gen prensip. Gen nèg ki te o pòs malgre l te kraze. Te gen lè majistra, te gen lèzòm politik, yo te ka vin kontredi misye pou y al di l, Neyemi, sa w fè la? Se menm jan m t ap di w yè swa, pi gwo estrateji gèrye espirityèl yo itilize, yo aprann fè tout konba yo nan nwit. Yo aprann fè preparasyon jounen yo nan nwit. Poukisa? Se pou lè y ap priye, pou telefòn pa deranje yo, pou moun pa deranje yo. Yo regle tout sa y ap fè nan nwit. E pa pou san rezon l di la nuit apporte. A, m pa gen moun k avè m non. La nuit apporte. Ou pa gen Ayisyen la? La nuit apporte conseil. Epi Neyemi ale nan nwit. Poukisa l ale nan nwit? Se paske l te gen non sèlman estrateji, men l te gen mo Bondye. Paske Bondye te ba l lòd. Pinga w di pèsòn kisa w pral fè. Gade moun kote w la. Di l sa Bondye te di w la. Pinga w di pèsòn sa w pral fè. Chèche yon dezyèm moun, di l sa Bondye te di w la. Pinga w di pèsòn sa w pral fè. Neyemi te fè l'état des lieux. Li pa t fè l'état des lieux sur le plan physique seulement. Lè m di l'état des lieux sur le plan physique oubyen materyèl, like, pòt ki boule, miray ki kraze, kantite moun ki afekte. Sa se état des lieux. Men Neyemi te fè l'état de la vie spirituelle des gens de Jérusalem. Kijan Neyemi pral fè fè konsta de la vie spirituelle de pèp Jérusalem nan? Men byeneme, nan premye aksyon Neyemi te fè a, ki se l'état des lieux, l'analyse de la situation de la ville de Jérusalem, Neyemi pral itilize sa yo rele yon lòt estrateji. Kounye a, poze tèt ou kesyon, ou ka poze tèt ou kesyon, kisa pastè vle di pa la? Lòske Neyemi fè konsta de la vie spirituelle des gens de Jérusalem, li itilize yon mo kle ki se entwospeksyon. Ke Bondye beni legliz la. Entwospeksyon se kisa? Se kapasite ke yon moun genyen pou l fè yon analiz, non pa de leksteryè, men de lenteryè. Ke Bondye beni legliz la. Yon moun ki ne de lespri, li gen kapasite, san ke l pa bezwen pastè, san ke l pa bezwen pwofèt, pou l analize au jour le jour pwòp tèt pa l. Li konn nan ki nivo l tonbe, li wè ki pa l fè, ki regresman l fè, li gen kapasite pou l fè yon entwospeksyon de vi espirityèl li. Ke Bondye beni legliz la. Kounye a, w pral di m, Pastè Omri, wi, Neyemi te ka fè analiz dè lye, paske li wè. Men kòman fè Neyemi, ou di m Neyemi fè yon konsta de la vie spirituelle des gens de Jérusalem san ke l pa anndan l, san ke l pa anndan moun sa yo? Ou dakò avè m? W ap mande tèt ou kesyon, kòman misye fè analize ke vi espirityèl pèp la te detwi? M pral ba w yon endis. Non pa sèlman Neyemi te ne de lespri, men pa bliye, anvan Neyemi te au poste du roi, Neyemi te konn jan Jerizalèm te ye. Ke Bondye beni legliz la, wi. Si gen rekonstriksyon, oparavan te gen konstrik. Ha! Sa vle di se pa t konsa bagay yo te ye. Gade moun kote w la, di l, jan w wè m nan, e pa konsa m te ye. Gade yon dezyèm moun, di, jan w wè m nan, e pa konsa m te ye. Neyemi konnen jan vil lan vin kraze pa lè Babilonyen, se pa konsa l te ye. Men non pa sèlman l ne de lespri, non pa paske l te konnen se pa konsa vil la te ye non. Men Neyemi konnen nan nati espirityèl li, depi w sibi anvayisman, enteryèman ou sikatrize. Ha! Se youn nan kle pi fò òm de Dye konnen. Pinga w janm bat pou kite nan lapè espirityèl ou pou sibi yon anvayisman. Gade moun kote w la, di l pa janm kite yo anvayi w. Ah, chèche yon dezyèm moun, di pa janm kite yo anvayi w. Pa janm kite yo an. Poukisa m di w sa? La parole de Dieu fè w konnen. Vous êtes le sel de la terre. Oh, alelouya. Legliz ta dwe jounen jodi a ap enfliyanse les jeunes. Ap enfliyanse jèn gason. Ap enfliyanse mesye, ap enfliyanse madam. Men epoutan, de nos jours, n ap gade, lemonn anvi enfliyanse nou. Gade moun kote w la, di l, yo poko anvayi w. Kè, chèche yon dezyèm moun, di l, yo poko anvayi w. Chèche yon twazyèm moun, di l, yo poko anvayi w. Chèche yon katriyèm moun, di l, yo poko anvayi w. Rezon k fè rekonstriksyon pa t sèlman achitektiral, li pa t sèlman estriktirèl, men li te o nivo espirityèl. Paske depi lè Neyemi tande Babilonyen anvayi zòn nan, o, alelouya, e l vin gen konsta de zòn nan, e pa pou san rezon tèks la montre twa pòt ke Neyemi pase yo. Se twa pòt sa yo ki senbolize la vie spirituelle de la ville de Jérusalem. E pami les 12 pòt, twa pòt sa yo enpòtan. Ki pòt yo ye? Neyemi tande yo anvayi, yo fisire, yo kraze, yo boule la porte des brebis. Donk sa vle di, espirityèlman, pa gen moun ki konvèti nan epòk tanp lan kraze a. Pa gen moun ki vin a la repantans. Paske la porte des brebis, non sèlman l t on pòt sakrifisyèl, men l t on pòt, alelouya, de repantans, yon pòt de konvèsyon. Donk, lòske l al fè konsta, l al gade, li wè ke pòt sa, miray sa, li kraze, li gentan di Neyemi espirityèlman, pandan sezon an, pa gen moun ki konvèti. Espirityèlman, pandan sezon an, pa gen moun ki restore. Men aswè a, m deklare, à la lumière de la parole de Dieu, nan 3 jou sa, non sèlman n ap rekonstwi, men ap gen repan. Leve men w di repantans. Leve men w di repantans. Dezyèm pòt, misye pral analize, k pral fè l wè vi espirityèl moun yo malad, se la porte de la vallée. Porte de la vallée, li gen rapò a l'humilité. Alléluia, à la marche fidèle du chrétien. Donk, li gentan konnen ke non sèlman nan sezon an pa gen moun ki konvèti, men nan sezon an tou, pèp la baròk. Depi w pa enb, ou pa saj. Ayayayayayayayay. Ayayayayayayay. Depi w pa enb, Sentespri pa la. Paske tout moun ki di w gen Sentespri, anvan menm ou montre m demonstrasyon di Sentespri, gon bagay m dwe wè. M dwe wè imilite. A, gade moun kote w la, di l, anvan menm ou montre m demonstrasyon di Sentespri, fè m wè imilite k anndan w la. A, gade, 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 bay mesaj la, chèche yon dezyèm moun. Anvan menm ou montre m sa Sentespri ka fè avè w, montre m imilite k anndan w lan. Lè w enb, kote yo mete w chita legliz la, ou bon, ou sifizan. Men lè w pa enb, chak moun ki la gon plas. E m konnen lakay Bondye pa gen moun ki gen plas. Kot achè a mete w chita a, se la pou chita. Paske se pa chèz boure w vin kontwole, men se lagras de Dye w vin chèche. Se pwovizyon nan tan w vin chèche. Se gras nesesè pou al travay, pou dòmi, pou leve, pou antre w vin chèche. Se sa Bondye di ou vin chèche. Gade moun kote w la, di l, chèche la prezans de Dye. Neyemi wè pèp la pa enb. E lòske w al evanjelize yon kote k pa enb, ou pa ka parèt ou di moun ki pa enb lan Jezi renmen l. Men anvan w di l Jezi renmen l, fè leta dè lye dabò. Lè w fè leta dè lye, w ap gentan konprann ke sezon an pa gen moun ki konvèti, sezon an pa gen moun ki enb, piske m pral annafè de moun ki pa enb, ki enfidèl, gon jan pou m pale. E jan pou m pale a, m pa ka pale selon lachè. Fò m s on moun ki ne de lespri. Twazyèm pòt, se la porte du vieux mur, ki gen rapò au rock séculaire. E pa pou san rezon nou chante, oh, ansyen wòch la, ou menm ki pa janm chanje. Neyemi wè yon bagay la. Neyemi wè pèp la non sèlman pa gen konvèsyon, pa gen imilite, li gentan konnen ke moun yo, Yo pèdi sa k rele fwa inebranlab la. Ke Bondye beni legliz la. Epi Neyemi, anvan l rantre a laksyon, li pral retounen. Epi l pral di mesye yo, le lendemain matin, voyez dans l'état. Voyez l'état où nous sommes. Aswè a m ta renmen mande w, nan ki eta vi espirityèl ou ye? Pale ak tèt ou kounye a non. Depoze men sou kò w, di, nan ki eta m ye, Seyè? Ou ta renmen di sa yon dezyèm fwa, nan ki eta m ye, Senyè? E gen moun la, depi lè twa miray sa yo, yo brize nan vi w, ou gon bagay ke w pèdi. Neyemi te wè pèp la gon bagay li pèdi. Depi miray sa yo brize, pa gen repantans, pa gen imilite, ou pa fonde sou le roc, men li vin transfòme w nan yon nati. Lè w peche, ou kontinye nan yon vi de peche. Sepandan, lè bagay sa yo potko detwi nan ou, lè w peche, ou te konnen pou repanti. Byeneme, m pral di w yon bagay ki fò. Vrè kretyen an, se pa moun ki pa janm peche a. Se pa moun ki pa janm tonbe a. Men se moun lè l tonbe k pa ret atè a. Gade moun kote w la, di l, si w tonbe, pa ret atè a. Chèche yon dezyèm moun, di, si w tonbe, pa ret atè a. Chèche yon twazyèm moun, di, si w tonbe, pa ret atè a. Men pi gwo erè legliz fè. Nou bliye poukisa Jezi te vini. Premyèman, m ap di w yon bagay. Jezi pa t vini pou moun a kravat menm jan avè m. Jezi pa t vini pou moun ki deja adwat Papa. Men Jezi te vini pou lè malad. Legliz ta sipoze yon lopital. Men lè w al evanjelize, w al pale ak kèk moun, yo di w se legliz ki mete m deyò. O, alelouya! Moun nan fè w konprann ke li pa dwat pou l antre legliz. Men m ap di a qui veut l'entendre, legliz fèt menm pou moun ki pa dwat. Pandan w pa dwat, Bondye ap drese w. Se sa k levanjil. O, alelouya! Chèz sa yo pa pou moun ki deja dwat deja. O, alelouya! Menm si w dwat, levanjil la pa fè mi fwa w. Men vrè levanjil la, se yon levanjil de Pak. O, alelouya! M te pechè, jodi a m pa pechè latè, men m pechè dòm. O, alelouya! O, amèn, amèn, amèn. Otrefwa m te konn fimen, men jodi a, alelouya, si gon bagay m ka pran kòm dòz, se pa bòz, se pa kokayin, men se la parole de Dieu. Li sèvi m sewòm, li sèvi m remontan, li sèvi m alimantasyon. E sa k fè lè m rete m chante m di, lè kouraj mwen ta vle febli, m jwenn sekou nan prezans li. Lè kay la ta vle chavire, m jwenn sekou nan prezans li. Lè pitit la sòti pou kite kay la, m jwenn sekou nan prezans li. Lè doktè di maladi sa ou p ap viv, m jwenn sekou nan prezans li. E si w wè n ap fè revèy sa, nou fonde sou peche sèlman. Pandan n ap manyen plè a, n pa panse sikatris la. Poko gen revèy. Paske vrè revèy la, gen vi k ap rejenere. Gen vi k dwe chanje. Gen nanm ki dwe enpakte. Gen nanm ki dwe transfòme. Se sa k fè Neyemi pral di, mesye, èske nou wè eta vil la? Youn nan bagay pastè Wellington ki atire atansyon m, gade kòman Neyemi kòmanse tèks la. Neyemi di, mesye, voyez. Tande byen, se pa zye mesye yo pa t gen. Se pa nan vil la yo pa t ye deja. Men gon endis ke w pa sène. Mesye yo te avèg. Sèl Neyemi zye l te ouvè. Malgre nèg yo te deja a Jerizalèm, Neyemi pa ta sipoze di, voyez ankò. Paske dega yo vizib. Dega yo reyèl. Oh, alelouya, alelouya. Ebyen, il en est de même pou moun zye espirityèl li poko ouvè. Alelouya. Ou menm k ap viv Amerika, Ou menm zye espirityèl ou ouvè, w ap wè nan tan nou ye a, men Bondye nan pòt la deja, se ouvè l poko ouvè l pou l tounen. Paske tout sa la parole de Dieu te di ki te dwe rive yo, yo kòmanse rive. E si yon moun w ap tann de siy nan syèl la pou w ranje pye w, m ap di w I'm sorry. Paske sa Apokalips di yo, y ap akonpli nan plizyè lye an menm tan. Gade moun kote w la, di l ranje pye w. Ranje koze w. Ranje pye w. Rekonstwi mi a. Rekonstwi mi an. Rekonstwi mi an. Rekonstwi mi an. Rekonstwi mi an. Depi lè mi an kraze, konsyans ou pa la ankò. Depi lè mi an kraze, yo pa ka egzòte w ankò. Depi lè mi an kraze, depi se levanjil asezonman, ou vire televizyon an. Ayayay, ayayay. Depi lè mi an kraze, e sentòm sa, wi, lè yo anvayi w. Lè yo anvayi w, lè w sibi anvayisman, papa. Gade, anvan anyen w gonfle. Anvan anyen w ògeye. O, alelouya, alelouya. Lè yo anvayi w, ou pa mal pou konn sa. E si w se yon moun, kote k gen levanjil, ou santi plas ou pa la, konnen w anemi espirityèlman. O, m pral di yon pawòl ki fò la. Gade yon moun kote w la, di l, ou pa dezidrate. Si w pa ka fè 2 zèdtan nan lapriyè, ou dezidrate. Ou pa pran sak ou ankò, ou dezidrate. Bib la plen pousyè, ou dezidrate. Chant d'espérance lan plen pousyè, ou dezidrate. Ou pèdi le mot de Dieu, ou dezidrate. Ou priyorize travay sèlman, sèlman, sèlman. Men pandan w nan travay la, ou pa gon mo ak Bondye, ou dezidrate. Byeneme, m ap di w yon bagay. M pa gen pwoblèm a moun k al travay. Fò w travay. Fò w ganye pen w avèk syè fwon w. Men byeneme, sonje, lè w potko jwenn travay, 24 hours, ou nan kwizin nan. J'ai soif de ta présence. W ap pase mòp nan kay la. W ap lave asyèt. Ou te gon mo ak Bondye. M ap di legliz, legliz Holiness yon bagay. Pa tann se lè w nan eprèv pou w ap chèche la présence de Dieu. Men lè sa bon, louwe Bondye. Lè sa poko bon, louwe Bondye. Lè sa pa bon, louwe Bondye. Ou konn ki moun ki nan dimansyon Neyemi Etazini? Se lòske w ap pouse 12 èdtan, epi pandan w pral febli, ou sezi yon kantik. Saisis la main libératrice qui te rendra toujours. E rete w wè 12 èdtan chanje an 16 èdtan. Saisis la main. Ou grangou wi, gon fòs. Alelouya. Byeneme, m pa konn si w sonje lontan Ayiti. Gon dimansyon w rive nan prezans Bondye. Ou grangou, epi gon dènye kantik sewòm ki pral desann nan atmosfè la. O ti Jan bliye grangou. Jakòb bliye grangou. Poukisa? Paske prezans Bondye, pawòl Bondye, gras Bondye, s on sewòm pou grangou, s on sewòm pou lamè wouj, s on sewòm pou tansyon, s on sewòm pou kansè. Leve men w di viv sewòm nan. Leve men w di viv sewòm nan. Leve men w di viv sewòm nan. E tout moun ki pa anvayi konnen sewòm nan la. O, m pral redi sa m di ankò. Pou w konn lè w pa anvayi, se lè sewòm nan toujou la. Gade moun kote w la, di sewòm nan toujou la. Chèche yon dezyèm moun, di sewòm nan toujou la. Chèche yon twazyèm moun, di sewòm nan toujou la. Dezyèm aksyon ke Neyemi te poze, pandan ke l te fè l'état des lieux, Neyemi te asire l ke l gen la faveur de Dieu. Gade moun kote w la, di l asire w ke w gen favè Bondye. Chèche yon dezyèm moun, di l asire w ke w gen favè Bondye. Chèche yon twazyèm moun, di l asire w ke w gen favè Bondye. Asire w ke w gen favè Bondye. E Labib rakonte nou yon bagay. Se pa sèlman Neyemi ki te konn aprann fè l'état des lieux, ni constat des lieux. David te konn fè constat des lieux. E sa k fè m di w aswè a, anvan w pale, analize. Jonas te konn fè constat des lieux. Si vrè ke kòman w konprann, sèvitè, yon nonm, li anndan yon bato Bondye voye l al fè yon misyon. Olye pou Jonas ale a Niniv, ki bò l ale? Ki bò l ale? Ki bò l ale? Epi kounye a, Jonas bliye si l gen le mot de Dieu. Jonas bliye si l se yon moun. Pandan m ap di w fò w ne de lespri a tou. Gen kondisyon, gen sere boulon ladan l tou wi. Moun ki ne de lespri a tou, ou pa ka fè sa w vle non. Ou pa ka fè wout ou vle non. Gade moun kote w la di l ou gen mèt. Ayayayay, chèche yon dezyèm moun di l ou gen mèt. Chèche yon twazyèm moun di l ou gen mèt. Donk, kounye a, Jonas ap fè gran panpan l nan bato a, epi sibitman, gon siklòn ki pral eklate. Pandan siklòn nan pral eklate, move tan, maren yo ap voye dlo agoch, y ap voye dlo adwat, y ap voye dlo nan bato a, nèg yo ap di, rele Bondye w la, paske nan sa nou pran la, nou pa kapab ankò. Men Jonas ap fè constat des lieux. L ap di, kèt mesye. Pandan mesye yo wè tanpèt, Jonas gentan wè la main de Dieu k ap dirije l otreman. Pandan mesye yo wè, alelouya, bato a pral koule, Jonas gentan wè c'est le plan de Dieu k ap akonpli nan lavi l. Kisa m vle di w pa la? Lè w se yon moun ki né de lespri e w fè état des lieux, o, alelouya, alelouya, se volonte Bondye o final ki pral akonpli nan vi w. Epi Jonas kounye a ki fè état des lieux, li konprann se pa yon siklòn senp. E si l pèsiste, bato a ka chavire. Jonas pral di, mesye, se mwen k pwoblèm nan. Moun ki ne de lespri a, non sèlman li ne de lespri, li fè constat des lieux, men lè se li k pwoblèm nan, li gen konsyans pou l di se li k pwoblèm nan. Gade moun kote w la, di l, gen konsyans pou di se ou k pwoblèm nan. Pou miray la rekonstwi, rekonèt feblès ou. Pou miray la rekonstwi, rekonèt kote w tonbe. Menm jan l di, souviens-toi d'où tu es tombé et repens-toi. Oh, alelouya, alelouya. Nou tout ta pi lwen deja. Men, alelouya, nou vin gon ekip sekwa nan levanjil. Nou panse n pi espirityèl. Nou panse n pi fò. M ap di w sa, gen moun la k ap dwe tande sa. Pa gen moun ki fò. Gen kote, se la pou pa la. Epi Jonas pral di, mesye, e mwen k pwoblèm nan. E mwen k pwoblèm nan. Ou konn ki pwoblèm nou gen antanke kretyen? Se pwoblèm sa n gen. M gen pouvwa pou m wè e mari a k pwoblèm nan. Sepandan, pandan m vin akize mari a devan pastè a, m pa janm wè tou, mwen menm tou, si m pa t pouse misye, li pa t ap pouse m yon repons. Kèt. Pandan n ap di se li k pwoblèm nan, alelouya, n ap pwente di dwa. Wè, men youn nan erè moun legliz pa janm wè. E li wi k fè sa. Pandan w lonje dwèt sa, ou pa wè pous la k tounen sou. Jonas fè l'état de la tempête. Epi l di, mesye, se mwen k pwoblèm nan. Pou misyon Jonas te ka reyisi, fò l te dakò renonse a pwòp vwa pa l e dakò avanse dans les voies de Dieu. Di moun kote w la, dakò renonse a pwòp vwa pa w. Swiv vwa Bondye. Swiv vwa Bondye. Swiv vwa Bondye. Chèche yon moun di l sa. Swiv vwa Bondye. Si w vle misyon akonpli, menm jan pa Jonas la, swiv vwa Bondye. Si w vle miray la rekonstwi, swiv vwa Bondye. David te fè constat des lieux. David rive yon moman, l wè, mesye, li di sèvitè a, m ap dòmi nan yon kay sèd, men kèt, kòman fè l'arche de l'alliance anba yon tanp, anba yon tant? Li pa posib pou l'arche de l'alliance anba yon tant. Epi misye rele pwofèt la. Li di pwofèt Nathan, sa w panse si n ta wè pou n ta retire lach la anba tant sa a, pou n ta retire l, paske se te yon tabènak pòtatif ki te genyen, demonte, remete, pou n ta konstwi yon tanp konvenab pou lach la. Epi Nathan pral di, o wa, ke volonte Bondye k pase nan ou a, li akonpli e qu'il en soit ainsi. Ke Bondye beni legliz la, wi. Ke Bondye beni legliz la, wi. Kounye a, m pral mande w yon bagay. Nou pa gen l'arche de l'alliance. Men lakay ou, ki bò Bib la ye? Nan klozèt oubyen bò tèt ou? On kesyon m poze w. Lontan legliz te konn gen konkou Bib. Konkou moun ki konn pawòl Bondye. Jodi a nou wè, M pa di teknoloji pa bon, non. Ou wè m te kontan lè m ap vin la. Pastè a di, sèvitè, no tablèt. La parole de Dieu, se Labib nou konnen l ye. Ke Bondye beni legliz la, wi. Nou tèlman vire bagay yo, kounye a nou oblije al nan tab dè matyè pou nou chèche Neyemi. Ah, men byenneme, souviens-toi d'où tu es tombé et repens-toi. Kesyon m pou aswè a, nou pa gen l'Arche de l'Alliance, men Bib la, li reprezante bousòl nou, gid nou. Ki eta Bib la ye? Bib chire. Bib la gen Sòm, li pa gen Apokalips. Sa l ye l nan men pitit la, men telefòn ou pa ka ret atè. Ou bliye pran chaj espirityèl chak maten pou li yon pòsyon de lekriti, men ou pa bliye chaje telefòn ou. Se sa k fè ènmi an anvayi w, li sapata w, li kouche w lè l vle, li posede w, anndan w chaje. Poukisa? Li chaje ak anvayisè, chaje ak defo, chaje. Poukisa? Paske w pa chaje anndan w ak lapawòl. Di moun kote w la, si w pa chaje anndan w ak lapawòl, Satan ap anvayi w, Satan ap chaje w, ènmi ap chaje w, lemond ap chaje w, pèsekisyon ap chaje w, strès ap chaje w. Que ce livre de la loi. Dezyèm aksyon Neyemi te fè, li te asire l ke l te gen favè Bondye. Kisa k favè Bondye? Favè se yon akt ke yon moun poze nan lavi w, ke ou menm ou reyalize ke w pa merite. Ke Bondye beni legliz la, wi. Favè, se lè yo te konn ap imilye w, epi Bondye vin fè w yon moun de valè ki favori. Ke Bondye beni legliz la, wi. Sitèlman Neyemi asire l ke l gen favè Bondye, tèks la fè nou konprann ke non sèlman Neyemi te anvwaye yon chwazi, men Neyemi tout pandan misyon an l ap konsilte Bondye. Youn nan premye kalifikatif, endis ki pral pwouve ke Neyemi, non sèlman lè l fin fè eta dè lye, li te chache favè Bondye. Alelouya. Li kaziman enposib pou yon senp sitwayen al kot yon wa, pou wa a tounen yon timoun ki soumèt anba volonte yon moun k ap travay avè l. Li kaziman enposib. Ou pral kot yon wa, w ap bay wa a respè e soumisyon. Men nan tèks la, Neyemi tèlman gon prezans k akonpaye l. E sa k fè m renmen, alelouya, pawòl sa k di, lè prezans Bondye la, tout jenou flechis. Tout jenou flechis. O, alelouya, sa k fè legliz Holiness, m ap di w kèlkeswa sa w ap regle nan vi w, pinga w regle l san apwobasyon Bondye. Pinga w regle l san prezans Bondye. Pinga w regle l selon kapasite entèlektyèl, selon kapasite fizik ou, selon kapasite kontak ou. Men bat pou gen la faveur de Dieu. Leve men w di viv favè Bondye. Leve men w di viv favè Bondye. Kisa k favè Bondye? Favè Bondye fè moun vin moun nan figi moun ki te di w pa t ap janm moun. Kisa k favè Bondye? Favè Bondye pran moun ki te ke, li fè w tèt. E sa k fè m renmen l di, Letènèl fera de toi la tête et non la queue. E sa k fè, alelouya, Neyemi pral reyisi misyon an. Esdras pase, li pa kapab. O, alelouya, wa a bay kòb, Esdras pa kapab. Men, alelouya, Neyemi, Letènèl pral sele l. Epi Letènèl pral fè Neyemi akonpli de grands exploits. Aswè a, legliz Holiness, m deklare sou lavi w, lè w ap dòmi, se pou w gen favè Bondye. Lè w ap sòti, se pou w sòti ak favè Bondye. Lè w ap rantre, se pou w rantre ak favè Bondye. Lè w ap priye, se pou w jwenn favè Bondye. Lè w ap mache, se pou w jwenn. Leve men w di viv favè Bondye. Leve men w di viv favè Bondye. Leve men w di viv favè Bondye. Kisa k favè Bondye, sèvitè? Favè Bondye fè pami lafoul ou remakab. Senk moun vin jwenn mwen. Senk moun, senk moun. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Fè rapid. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ou mèt vini. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe. Vini, vini, vini. Kanpe, m Pa ban m espas. Kanpe devan. Bare m, bare. Bay fas ou sou foul la. Bay fas ou sou foul la. Ban m do, ban m do, ban m do. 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 Mande yon timoun vin jwenn mwen. M pral montre w sa k favè Bondye. Kanpe la. Yon timoun vin jwenn mwen. Yon timoun. Yon timoun kout. Yon timoun kout. Ok, mèsi. Vini. Manmi, avanse devan, avanse devan, avanse devan. Avanse devan. Men sa k favè Bondye. Rete dèyè, wi, pitit mwen. Ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la. Pwofèt la debake lakay papa David, Jese. Men sa k favè Bondye. Epi, li di, Lespri Bondye voye m vin wen yon moun la. Se li k pral wa Izrayèl, paske Sayil pran ban nan men Letènèl. Epi, ki sa k favè Bondye? Alelouya. Papa a kòmanse prezante de moun ki gen kalifikatif. Sa m vin fè w konprann, favè Bondye pran moun ki pa kalifye, li kalifye w. Ke Bondye beni legliz la. Epi papa, vini, vin pale w, gason m. Papa pran premye sa, li di, pwofèt, wè misye, misye ka leve 2 kamyon moun. Misye, li gen potansyèl. Misye se Golyat fanmi an. Mwen wè nan li yon wa ki ka domine e renye sou Izrayèl paske li gen prestans. Li gen prestans fizik, prestans entèlektyèl, prestans entrensèk, li gen tout kalite yo. Ou konn sa m renmen a Bondye? Bondye pa gade sou sa k frape zye. Ayayay. Alelouya. Men l gade nan kè. Si vrè ke l gade nan kè, l pral di, mwen jwenn nan David yon nonm selon kè. Pwofèt la di, mon roi, papi David, e poko misye. Ou mèt al kanpe la. Men sa k favè Bondye. Pwofèt, wè misye, li gen kalite politik. Li te frekante Sayil nan lagè. Li gen kapasite, li konn manye epe byen. Li kapab renye sou Izrayèl. Ou mèt fè l konfyans. Jezi k pa nan achte figi moun, li ranpli pwofèt la, li di l, non. Al chita. Li pran lòt. Ah! Pwofèt, li konn fè manje. Li gen l'art culinaire. Si l fè yon legim pou ou, w ap ba l kouwòn nan. Ah, ou genlè konn fè legim. Epi Lespri Bondye ranpli pwofèt la. Non, se pa li. Favè Bondye. Li pran yon lòt. Li di, wè li menm, pwofèt. Li konn fè menaj. Li konn clean. E li konn lapriyè. Li se yon fanm de jenou. Mwen wè nan li, lè bagay yo vle ranvèse an Izrayèl, li ka priye. Pwofèt la di, non. E pa li. Non, refè baraj la, fò w fè baraj la ankò. Rekanpe menm jan. Ou poko fini. Li pran sa. Li pran sa. Li pran sa. M gen enpresyon, papa David rive nan yon moman, l ap fòse pwofèt la dakò. E menm jan nan lavi kourant nou, n ap fòse Jezi dakò. Anpil moun k ap pran chaplèt nan relasyon, se de moun ki fòse Jezi dakò. Seyè, menm lè w ban m revelasyon nèg sa pa pou mwen, men piske w konn chanje moun, lè m marye avè l, w a chanje l. Se bèl. Seyè, m konnen w pa dakò wi, men m ap fè yon ti tonbe, m ap kouri leve. Byeneme, depi w nan fè lojik ak Bondye, ou menm ak pa ladann, nou chita menm kote. Toulè twa sa yo, wa a di non, se pa yo menm. Kanpe. Epi Lespri Bondye pral pouse pwofèt la pou l tenas, menm jan papa David k ap tenas pou l ofri Bondye sa l pa vle. Epi misye pral di, èske pa gon ti dènye? Èske pa gon ti dènye? Ekip la, ekip jeyan yo bare. Aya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 y. Kisa k favè Bondye? Favè Bondye, se lè tout moun ki panse yo kalifye pase w, yo bare w. Ayayayayay, yo fòme yon mi. Yon mi gwo zouzoun. Yon mi plas ou pa la. Yon mi, depi w pa fè tèl klas, ou pa moun. Yon mi, tankou yon mur de Berlin, yo bare w. Epi, alelouya, favè Bondye ap chèche. E pa pou san rezon, li di, byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. E pa David ki pot tèt li vini. Ou wè vrè moun ki nan plan Bondye a, e pa ou k ap pot tèt ou vini. Bondye ap voye chèche w. Favè Bondye se kisa? Favè Bondye, m pral ba w favè Bondye. Ou wè favè Bondye? Ou wè moun ki jwi de favè Bondye? Moun ki jwi de favè Bondye konnen se pa li k dwe chache moun. Men l konnen l ap chache Bondye, Bondye ap fè moun chache l. Di zanmi w lan sa, chache Bondye, Bondye ap fè moun chache w. Chache Bondye, Bondye ap fè moun chache w. Chache Bondye, Bondye ap fè moun chache w. David te nan mitan raje a, li te chèche Bondye. An depi de moustik, an depi de fèy, li te santi fèy, se vre, men li te gen la prezans de Dye. Si vrè ke David te tèlman jwi favè Bondye, kote w konn tande yon ti nonm ka kanpe pou l chire bouch yon lyon, kote w konn tande yon ti nonm ka goumen a bèt sovaj, leve men w di, viv favè Bondye. Men kisa k favè Bondye? Yo ba w yon kalifikatif pou yo imilye w. Men Letènèl pral fè la pierre qu'on rejeté, ceux qui bâtissaient, est devenue la principale de la. Epi, li di, gon ti dènye, wi. M ta renmen fè radyografi kèk vi kèk moun ki te la. Lè w t an pwovens, yo te ba w ti non. Ti Mafi, fòk se li. Nan pwen fanm. Gon ti pay la. Ti Sonsonn, gran chemen. Pase la, m a pase chèche w. Ti Mamoun. Gon ti dènye, wi. Epi, Lespri Bondye pral di, al chèche l. Pandan yo pral chèche l, favè Bondye kòmanse ap aktive. Wou, alelouya, alelouya. Favè Bondye kòmanse ap aktive. Alelouya, alelouya. Epi, lè yo vin avè l, ou, e sa m renmen a Bondye a. San wa a poko bay kalifikatif David. E sa k fè m ap di w, Bondye pa pran moun ki tou kalifye, men l kalifye w. O, alelouya, alelouya. M ap di yon moun la, pa kraze kò w plenyen devan Bondye. Bondye konnen w la. E piske l konnen w la, lakay Bondye, chak moun gon jou. E depi se Bondye k ap separe, tout moun ap jwenn. Tout moun ap jwenn, tout moun ap jwenn. Leve men w di, depi se Bondye k ap separe, tout moun ap jwenn. E yo di favè Bondye te tèlman fò. O moman menm yo plante ak David, Lespri Bondye ranpli pwofèt la. Li wen David. E pa pou san rezon David pral di, tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur. Lè w gen favè Bondye, gen moun ki gen bonè, gen moun ki gen bonè, men ki pa gen gras. Gen moun ki gen gras, ki pa gen bonè. Men lè w gen favè Bondye, ou jwi le bonheur et la grâce. Leve men w di le bonheur et la grâce. Mèsi, ou mèt chita. Leve men w di le bonheur et la grâce. Leve men w di le bonheur. Le bonheur et la grâce. Favè Bondye fè wa a soumèt. Tèlman wa a te soumèt, li di Neye, m p ap sèlman akòde w pèmisyon non, pou al rekonstwi tanp lan. Men, tande sa m ap fè pou ou, Neye. M ap ba w lèt. M ap ba w eskwad sòlda prefere m yo. O, alelouya, alelouya, pou eskòte w. M deklare aswè a ke favè Bondye aktive. Menm lè w wè w poukont ou, w eskòte. Menm lè w wè w pral travay, alelouya, w eskòte. E pa pou san rezon l di non, jamais tout seul. Jésus, mon sauveur, me garde. M ap pale a yon manman la, m ap pale a yon papa, yon zanmi, yon frè. Ou panse w ap fè wout la poukò w. Lespri Bondye voye m vin di w, depi w gen favè l, ou pa poukò w. Depi w gen favè l, ou pa poukò w. Paske lè w panse poukò w, Bondye ap fè moun chèche w. Lè w panse w pami lafoul, yo p ap wè w, Bondye ap fè yo repere w. Tèlman favè Bondye te sou Neyemi, nan Neyemi 2 vèsè 18, lelandemen maten, l pral di, mesye, mwen te gen sètitid nan nwit sa a, E nan misyon sa ke la main de Dieu te sou mwen. Oh, alelouya! Se sa k fè m te ka aji avèk tout opilans sa. Lè w gen favè Bondye, men Bondye sou ou. Leve men w di aswè a, Seyè, kite men w sou mwen. Oh, m ta renmen legliz la kanpe pou fè priyè sa. Di, Seyè, kite men w sou mwen. Leve men w di sa, Seyè, kite men w sou mwen. Di, Seyè, kite men w sou mwen. Tande. Men sa Bondye voye m di m di w. Ou wè favè Bondye? Lè w gen favè Bondye, des pléiades de personnes mèt pran devan w. 10 000 moun mèt pran devan w. Zanmi mèt pran devan w. Bondye ka fè w double yo nan wout. Leve men w di, Seyè, fè m double yo nan wout. Leve men w di, Seyè, fè m double yo nan wout. Aswè a, m deklare sou lavi w dans le nom de Jésus. Tout moun ki te pi prese nan liy nan, ou panse yo al kite w. Letènèl pral fè w pran devan. Poukisa? Paske w ap jwi de favè Bondye. Paske men Bondye sou ou. E lè men Bondye sou ou, pa gen mirak, pa gen mirak ou p ap ka, ou pa opere. Pa gen miray ki ap ka kanpe devan w. Pa gen fòs k ap ka kanpe devan w. Paske ou gen Letènèl. E se paske w gen Letènèl ki fè l di, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Frape men w di, favè Bondye jayi nan mwen. Favè Bondye jayi nan mwen. Chita. Néhémi te fè le constat des lieux, premye aksyon. Dezyèmman, Néhémi te asire l ke l te gen la faveur de Dieu. Favè Bondye, non sèlman li ap akonpanye w, li chwazi w, li fè w parèt, men favè Bondye ap konfime w ke l avè w. Kèt, leve men w di, Seyè, konfime m ke w avè m. Oh, m santi m ap pale a yon moun la. Gade yon dezyèm moun, di, Seyè, konfime m ke w avè m. Tande byen, wi. Non sèlman favè Bondye, l ap fè w jwi de privilèj, l ap fè w moun nan figi moun ki te fè w pa t ap janm moun, men favè Bondye ap konfime l ke l avè w. E sa k fè Neyemi pral di, mesye, mwen gen sètitid nan Neyemi 2 vèsè 18, ke la main de Dieu, li te sou mwen. Leve men w di, Seyè, ban m sètitid nan sa m ye a, men w avè m, men w sou mwen. Aswè a nou pral priye. Pa bliye yè swa nou te pran 3 pòt. Aswè a nou pral priye pou 2 pòt. Ke Bondye beni legliz la. Pòt ki gen rapò à l'état des lieux dans la ville de Jérusalem, yo rele l la porte du fumier. Ke Bondye beni legliz la. Ki se la pòt ki senbolize sortir de l'état de l'impureté pour passer à l'état de la purification. Ke Bondye beni legliz la. Kounye a w vle m ba w prèv, e pa pou san rezon l di, de la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Ou konn kisa k endijan? Endijan se yon moun ki manke tout kapasite nesesè, tout don nesesè, tout pwojè, tout materyèl nesesè pou lavi l te ka reyisi. E si m ta fè konsta de yon moun ki endijan, konsta a pa lòt ke yon vi de mankman. Leve men w di la porte du fumier. Babilonyen yo te brize pòt sa. Kisa yo di Jerizalèm? Nan eta nou mete w la, w ap ret konsa. Leve men w di, ey mechan. Nan eta w mete m nan, m p ap ret konsa o non de Jezi. Paske Bondye m nan fidèl e nanm mwen vivan. Dezyèm pòt ke n pral priye pou li, pou l rekonstwi, dezyèm miray. Pa bliye chak miray yo te gen de pòt. Amèn. Nou pral priye pou miray sa ki gen rapò a favè Bondye. Lè w jwi de favè Bondye, ou se yon moun ki viv dans l'abondance. Ke Bondye beni legliz la. Eben, dans la ville de Jérusalem, te gen yon pòt ki rele la porte de la fontaine. Yo di w pòt sa, li senbolize Jaillement du Saint-Esprit. Oh, leve men w di, Seyè, jayi nan mwen. Leve men w di, Sentespri, jayi nan mwen. Si w pare pou lapriyè, ann kanpe. Nou pral rekonstwi de miray sa yo nan lavi nou. Alelouya, alelouya. Ou twò fidèl pou ta trayi. Jezi, ou twò fidèl pou ta kite mwen. Ou pwouve, ou pwouve sa w ye nan lavi e mwen vi. Fè m tande w k ap chante. Ou twò fidèl. Leve men w kriye, ou twò fidèl. Oh, ou twò fidèl. Oh, ou pwouve sa w ye. E mwen vi. Ou twò fidèl. Enjenyè, ban m yon ti volim nan mikwo a. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Aswè a, mwen deklare sou lavi m. Mwen deklare sou lavi m. Nan vi espirityèl pa m nan. Tout dega, tout dega babilonyen, satanik te koze nan pòt de pirifikasyon vi m. Aswè a, o non de Jezi, pa pouvwa Sentespri, mwen deklare miray pa m nan, miray pirifikasyon m nan, li rekonstwi aswè a. Frape men w lapriyè. Alo, Letènèl dèzame, ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen, ou di dressez les murs de Jérusalem. Oh, alors, on offrira des holocaustes sur ton autel. Men pèp ou aswè a. Oh, nou rekonèt aswè a. Oh, anpil de fwa, ènmi an jete. Oh, amèn, amèn, de bagay nan vi nou ki rann nou pa mache nan enpirte, ki rann nou mache nan enpirte, ki rann nou demere nan enpirte. Men aswè a, Seyè, piske, alelouya, ou konn pirifye, mwen mande w vin pirifye legliz la, drese miray la, miray de pureté a. Lè konsa, Seyè, n ap mache dan la pyete. Lè konsa, n ap mache nan yon vi de sentete. Frape men w lapriyè. Lè konsa, gen defo ki p ap grandi nan vi nou. Dans le nom suprême de Jésus, aswè a, mwen mande w ede nou pou n rekonstwi miray la. Menm jan yè, nou te rekonstwi miray dè brebi, nou te rekonstwi miray de la vallée, nou te rekonstwi miray du vieux mur. Enben, kounye a menm, Seyè, drese miray sa. Oh, rann nou pi, rann nou pli blan ke la nèj, pou n mache selon ta sente volonte, pou n mache nan liy ki fè w plezi a, pou n mache selon volonte w, e pou nou yon moun ki selon kè w, pou n yon kretyen ki selon kè w, dans le nom de Jésus. Leve men w di o non de Jezi. Leve men w di o non de Jezi. O non de Jezi. N ap leve, n ap rekonstwi. N ap leve, n ap rekonstwi. Frape men w di sa pandan sèt fwa. Fè m tande w k ap di sa, n ap leve, n ap rekonstwi. Frape men w di sa, n ap leve, n ap rekonstwi. Se pou vi de sentete rekonstwi. Se pou vi de pureté rekonstwi. Se pou vi de sanktifikasyon rekonstwi. Se pou vi, alelouya, de la crainte de Dieu rekonstwi. Dans le nom de Jésus. Dezyèm pòt ke nou pral rekonstwi, se la porte de la fontaine. Depi kilè Sentespri fè w santi l la? W ap viv, men otrefwa, chak 5 minit, Bondye te konn fè w santi prezans li. Jésus, ta sainte présence est la source du bonheur. Oh, alelouya. Ou p ap ka fè wout sa san la présence de Dieu. E mwayen pou Bondye pwouve w prezans li, se pa Sentespri. Nan Jan 14, le vèsè 16, li di, Mesye, mwen menm mwen prale, men m ap voye yon konsolatè, ki se le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Si w se temwen, aswè a w pral kanpe pou redrese muraille de la fontaine nan, ki pral pèmèt Sentespri jayi nan ou jou e nwi. Leve men w di o non de Jezi. Senyè, tout sa ki t ap donnen nan vi espirityèl mwen, ki te mete yon separasyon ant mwen menm ak Sentespri, aswè a, menm jan avèk anfan pwodig la, li te retounen kay papa l. Aswè a, se sware rekonsilyasyon avèk Sentespri. Wa de glwa, kite Sentespri w jayi nan kò m, jayi nan nanm mwen, jayi nan lespri mwen. Piske kò m se tanp Sentespri, se pou Sentespri rantre. Frape men w di Sentespri rantre. An nou lapriyè. Dieu, Dieu parle et convoque la terre. Depuis le soleil levant jusqu'à son couchant. Aswè a, Seyè, nou pa vle gen tan pou n tande yon lòt vwa, men nou vle avanse pa Lespri. Car c'est poussé par l'Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Mwen mande w aswè a, piske w ap repann Lespri w sur toute chair, se pou timoun yo gen Sentespri, se pou jèn fi yo gen Sentespri, se pou mesye yo gen Sentespri, se pou madam yo gen Sentespri. Dans le nom de Jésus, san Sentespri, nou p ap ka rive. San Sentespri, nou p ap ka rekonstwi miray la. Si n pa ne de Lespri, gen bagay nou p ap ka konprann, gen bagay nou p ap ka sène. Neyemi te di, gade eta zòn nan. E piske zòn nan konsa, se pou m chèche favè nan zye Bondye e nan zye wa a, pou n pase a laksyon. Demen maten, si Dye ve, nou pral wè twazyèm ak katriyèm aksyon ke w dwe poze pou miray la li rekonstwi totalman. Que le Seigneur vous bénisse.